Lis peyi w ap kapab vizite avèk travel anba TPS ou an. M ap voye zye m sou lis lan pou m kapab ba nou. Ebyen, n ap kapab vizite Lalmay. Lalmay jiska 90 jou. N ap kapab vizite Lafrans. Lafrans jiska 90 jou san viza. N ap kapab vizite Iland jiska 90 jou. N ap kapab vizite Itali jiska 90 jou. Pòtigal jiska 90 jou. Tout peyi sa yo se san viza. Norway, Finland, Denmark, Sweden, Iceland, Luxembourg, Switzerland, e Croatia, Belgium, e Litwania, Slovenia, tout peyi sa yo n ap kapab vizite yo san viza, epi tou pou jiska 90 jou. E m gon lis peyi ankò ke n ap kapab vizite, men sepandan lè nou rive, y ap fè nou mete viza lè nou rive, tankou Thailand, Indonesia, Kenya avèk Jordan. Peyi sa yo n ap kapab vizite yo konsa. Gen lòt peyi, pou nou vizite yo, n ap bezwen gon viza dabò, tankou Lachin, Lend, Larisi, Brezil avèk Ostrali. Se sa ke l mansyone la, w ap bezwen viza anvan w vizite yo. E answit kounye a la, e lòt peyi ke w ap kapab vizite e avèk travel document lan san ke w pa bezwen viza, ta sanble sa yo w ap kapab vizite yo san okenn pwoblèm. Ebyen, e, oh, gen anpil nan peyi ke m mansyone yo deja ki nan lis sa a, so se plizyè lis ke m t ap gade, men sepandan sa a gen ladan l, li gen Malta, m pa kwè lòt la te gen Malta, li gen Poland ladan l, epi tou li gen Espagne ladan l tou, e m kwè li gen Sweden ladan l, èske lòt la te gen Sweden? So se lis peyi sa yo. M panse kèk nan peyi ki enterese nou se Meksik. Fò m di nou, lis ke m jwenn yo, yo mansyone yo fè konnen si w pral Meksik, w ap bezwen viza pou al Meksik. Men sepandan, m gen kliyan m ki fè travel lan deja k al Meksik san okenn pwoblèm sa yo pa t bezwen viza pou al Meksik. E se menm bagay la tou pou Kanada, w ap jwenn kèk lis k ap di w pou al Kanada, w ap bezwen viza pou al Kanada. E pou Repiblik Dominikèn, menm li pa menm mansyone Repiblik Dominikèn, men sepandan, m konnen ke pou Repiblik Dominikèn, pou al lòt bò, w ap bezwen viza. M konnen tou, pou al Chili, w ap bezwen viza pou al Chili, paske nou gen kèk kliyan nou ki ta pral Chili, menm moun ki rezide yo, yo mande fòk yo gen viza pou yo antre nan peyi a. Ebyen, se lis peyi sa yo, e si nou gen kèk peyi espesifik, nou ta renmen m fè rechèch sou li pou nou menm, m kapab fè rechèch sou li pou nou, men se pou nou konprann, nou gen yon pakèt peyi kote n ap vizite san okenn pwoblèm. Now, m pa t wè Israël nan lis sa a, men sa m konnen kòm yon fè tou, n ap kapab ale Israël avèk travel document lan. Sepandan, m vle aprann nou, peyi yo ap pede chanje lwa yo. Yo pede ap chanje desizyon relasyon entènasyonal yo. Konsa, ou gen dwa gen kèk peyi ki te aksepte yon bagay yon lè, epi yon lòt lè li pa aksepte l ankò. Pa egzanp, e Sendomeng tou prè nou an, Ayisyen te toujou kapab ale Sendomeng san viza, depi moun nan gon travel des États-Unis. Men sepandan, jodi an, pou ale an Repiblik Dominikèn, menm si se rezidan ke w ye, fòk ou gen pèmisyon, fòk ou gen viza pou antre an Repiblik Dominikèn. Se konsa, nan lis ke m pral prezante la a, n ap jwenn yon pakèt peyi ladan li. Yo gen dwa mete yon enfòmasyon, answit kounye a enfòmasyon an gen dwa diferan. Rezon ki fè sa, se paske Depatman Deta li menm, yon rezon oubyen yon lòt, yo pa gen yon bank done avèk peyi sa yo kote yo pataje enfòmasyon avèk gran piblik la. E konsa, enfòmasyon ke nou jwenn yo, se rechèch ke nou fè nan tout nèt lan ki fè nou jwenn enfòmasyon yo, men jeneralman, enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon ki vrè ke y ap ye, amwen ke règleman an ta chanje. So, m pral fè yon lòt videyo pou m kapab di nou egzakteman nan ki peyi avèk travel dokiman ke nou genyen, n ap kapab.